Pa janm fè m bagay konsa. Gade, gade, fwote bouch ou. Pa janm fè m bagay konsa. Pa, pa. Èske w ka di m kot dlo pase pou l antre nan kokoye? Èske w ka di m kot dlo pase pou l antre nan kokoye? Lendi w sal, madi w sal, mèkredi w sal, jedi w sal, vandredi sa k fè w fre konsa? M ap di bonswa tout fanatik mwen yo, tout zanmi m yo, tout fanmi m paske se yon fanmi nou ye pou mwen. Jodi a la, m pral soti, m prale gon sponsor ofisyèl m genyen ki toujou la pou mwen, toujou sipòte m nan tout sa m ap fè, li rele Sam Boutique. Jodi a la m pral kite pou la, m prale nan Sam Boutique. Nou pral wè kòman bagay ye paske gen anpil moun k ap fè anpil bagay serye nan labouch. Akonpanye m, pa bliye abòne epi like paj la. Nou konn sa li deja. Epi chat la benyen chyen. M renmen nou tout. E 4 pou 4 si nou pa dakò di tonton nou. Chat la benyen chyen. Baw! M ap fon ti mache la, m pral nan Sam Boutique. Deja pa konn si m ap vini non. E sa e Sam Boutique ki Kirikou la. 03 82. Nou wè bagay la jan l ye la, sa e Sam Boutique anndan Kirikou la nan Mata, 03 82. W ap jwenn Sam Boutique, Lobadje Dòl dan byen, ou menm ki ret nan sant. Kote w rete a, ou mèt Lobadje Dòl annik rive mande pou Sam Boutique kote vann pi ba pri a. Ay di n ap antre la, nou pral fè yon ti vizitè avè m, ou konprann, nou konn sa l ye deja, epi chat la benyen chen an. E sa youn nan nèg ki reprezante Sam anndan Kirikou la. Nou konn, frè, pa kache, pa kache, pa kache. E ou l ye. Men kòman l ye. Kounye a la, n ap gad kòman bagay yo ye anndan Sam Boutique. N ap antre ansanm avè mwen pou n al gad kòman bagay yo ye, papa. E konsa l ye, e konsa l ye. Anndan an, men anndan an. Aye Sam Boutique. Yo vann an gwo e an detay. Ou konprann? Tout kote nèt. Yo. Si nou wè 4 pou 4 ap fè bèl videyo, fè tout bagay, se Sam Boutique ki fè yo. Se Sam Boutique ki fè yo. Se youn nan sponsor ofisyèl 4 pou 4 genyen ki rele Sam Boutique. Ou wè li? Gad dèyè do m nan la, nou wè kòman bagay yo ye? Yo vann diri an gwo e an detay. Nan Sam Boutique, se la w ap jwenn tout bagay. E yo vann ba pri. Sam Boutique vann ba pri. Li gen 2 lokal. Li vann 2 lokal. Li gen 2 lokal. Li gen youn Kirikou la, li gen youn Lobadje Dòl. Nenpòt moun ki bezwen achte an gwo e an detay, tcheke Sam Boutique. Ay nan Sam nou ye la. Konprann? E 2 lokal m konnen gen toujou wi. Konprann? Sam Boutique li ye, e pa li lwe. Konprann? On bagay konsa li ye. On bagay konsa li ye. Depi w wè m konsa la, m kanpe anndan Sam Boutique. Baw! Sam Boutique li ye, li pa 2, li pa 3. E sa, ou konnen Sam Boutique vann an gwo e an detay. Ou menm ki achte pou w vann, sa e ba yo vann pa kès. Sa e ba yo vann pa kès. Sa e lokal ki Kirikou la, ki nan Mata. Konprann? E ou menm ki achte an gwo e an detay. Konprann? E n ap gade, gen diri, gen pwa, gen mayi. Ou wè la gen tout pwa nèt. E tankou sa Ayiti ou te ye. Gen mayi, gen tout bagay nan Sam Boutique. Men kòman bagay la ye. M konnen gen moun k ap mande èske Chili ki gen tout bagay sa yo. Se Chili paske lè w nan Sam Boutique e tankou sa Ayiti ou ye. Konprann? Konprann? N ap pase. Nou vann likid, tou lè bagay. An gwo e an detay. Konprann? Men kòman bagay yo ye. N ap mache toujou. Konprann? Malta. Ou menm ki bezwen Malta pa kès, pa nenpòt jan w bezwen l nan. Sam Boutique li ye. Wè li? Likid, nenpòt sa w bezwen. Sam Boutique, n ap mache toujou pase nan Sam Boutique, pa gen dòmi. Konprann? Men la a, ou menm k achte diri an gwo e an detay, men ni, Sam Boutique li ye toujou. E nan Sam Boutique w ap jwenn tout bagay sa yo. Sam Boutique vann an gwo e an detay. E bon, jan n ap gade a la, a, gade. Sa e kès Guinness Ayiti. Men kès yo la, nan Sam Boutique yo vann pa kès. Men bagay yo la, diri, e jan m di nou an. A e nan Sam Boutique. Menm gaz genyen, gen tout bagay. Men ni, men kòman bagay yo ye. Sam Boutique vann an gwo e an detay. Men lèt. Epi, men kòman bagay yo ye nan Sam Boutique. Ou menm ki Kilikou la, nan Mata, ou konn direksyon deja e Sam Boutique li ye. Ou bezwen achte an gwo e an detay. E youn nan kote k vann pi ba pri nan Kilikou la. Sam Boutik. Li pa 2, li pa 3. Konprann? Sam ni. Epi baw, baw. Yo, zanmi m, kesyon k pi enpòtan m pral poze w la, m wè la gen anpil pwodui Ayiti. Ki pwodui nou gen la ki sot Ayiti menm ki vann la? E tankou m wè boutik la, tankou se yon boutik Ayiti m ye la. Wi, pase depi w pale de Sam Boutik, ou mèt tou di se Ayiti m ye, pase m panse tout moun konn sa. Sa e premye boutik Ayiti ki fèt nan Chili. M panse dènye moun konn sa. Nou gen pwodui Ayiti, nou gen byè Ayiti a. Kote l, kote l, ban m wè. Nou gen. Tankou sa genlè sa e ti malis. Wi, sa e byè ti malis. Ay, depi Ayiti, pa vre? Kriyolito a, e ti magi Ayiti, pa vre? Wi, wi. Nou gen tout, m panse depi w di moun yo Sam Boutik, yo deja konnen, yo deja konn tout kote bagay yo ye. Paske nan Sam Boutik se la w jwenn tout bagay pwodui Ayiti. Nou gen rèd, nou gen tout bagay. Paske w konnen la, se la m vann, men nou gen depo pa espesyal kote nou mete tout bagay yo. Ah, ay sa soti lokal nou vann, men depo yon lòt kote. Ya, sa e la n vann, nou vann. Men tout lokal kote nou tout bagay yo ye, e moun yo gentan konn kote tout bagay yo ye. Men e, tankou m ap gade la, mayi sa yo m wè lòt bò la, m wè la. Wi, sa e mayi frèt. Menm jan avè w ki ka di sa e mayi Ayiti. Apre sa nou gen pitimi, sa e pitimi Ayiti a. Kot pitimi an ye la? La men pitimi an. Sa e pitimi Ayiti. A e pitimi Ayiti, ok. Pitimi Ayiti. M panse moun yo konn sa, depi w pale de Sam Boutik, ou tou di w sou e Ayiti. Sa e pat tomat bon gou Ayiti a. Moun yo konnen l deja. Tout sa e pat tomat bon gou Ayiti. Moun yo konnen l, nou gen piman ki sot Ayiti. M panse nou konn sa, sa e ti ji. Fout ji tou. Oh. Nou gen tout sa yo nèt. Ayiti yo. Ayiti, tout sot Ayiti. M panse nou konn sa deja. Nou gen tout pwodui Ayiti. Depi moun nan annik fè kòmann nan, n ap ba. Sèl bagay moun nan ap annik rele nan nimewo Sam Boutik la ki se 86 13 06 44. Rebay nimewo Sam Boutik la ankò. 86 0 86 13 06 44. 86 13 06 44. Ya ok. Ou menm k ap gad ti videyo sa. Ou tande nimewo a? 86 13 06 44. Ya, sa e nimewo DG a menm. Wi. Men li pa gon lòt nimewo si n pa ta jwenn DG a, n te ka jwenn yon lòt moun? Wè, apre sa moun nan ka tounen rele toujou nan 34 00 28 87. 34 00? 28 87. Sa e moun k ap fè livrezon an pou ou a menm, kèlkeswa kote w ye a. Ah bon. Nou gen machin disponib pou sa. Sa vle di, jan m ap gade a la, la fwa dènye lè m vin la m te wè plizyè kamyon. Sa vle di sa nou gen ti machin, nou gen gwo machin. Nou fè tout bagay, menm lè moun nan bezwen flete tout sa m boutik ap fè l pou ou. Ou bezwen gaz, rele n pote, n ap pote gaz la pou ou. Nan menm nimewo sa nou bay. Nan menm nimewo a, annik rele, n ap pote tout bagay pou ou. Men mezanmi e konsa l te ye. Sipòte sa k bon, ay Sam Boutik se youn nan sponsò ofisyèl 4 pou 4 genyen. Se li menm ki ka fè 4 pou 4 sa l ye jounen jodi a. Se yon nèg ki sipòte m depi nan kòmansman. Si kounye a 4 kòmanse, travay la kòmanse ap fèt, fanatik mwen yo renmen m anpil, se gras a Sam Boutik. Ou konprann? Gon bagay ki di se valè ki konn valè valè, se konn kote w soti, konn kote w prale. Just, Sam Boutik li ye. Yon moun, ou mèt pa Chili, ou ka gon fanmi w Chili, ou ka voye l achte nan men Sam. E, gon lòt bagay ankò m tande, yo di m gen anpil moun Etazini ki rele Sam ki fè l fè livrezon pou moun lakay yo. Kòman bagay sa ye? Non, bagay sa se Sam ki fè l nan yon fason kòmsi moun nan gen dwa rele, pase moun nan, pase defwa moun nan gen dwa pa t ko touche, li gen dwa gen zanmi l, epi l annik fè l, epi aprè moun nan fè transfè a, li fè li nòmal pou li, san moun nan pa menm bezwen konnen. Ah, sa e moun nan kwè, e moun nan wè avèk Sam. Avèk nimewo sa k ap gen la, moun nan ka kontakte avèk Sam, epi Sam fè livrezon pou moun nan, nan nenpòt kote li ye nan Chili a. Nan nenpòt kote. Ah bon, mezanmi, e konsa bagay la ye. E ou kolòn? Premye fwa m vin la m wè w. Ou fèk ap travay la? Non, sa me pa yon. Ah, e di w. M ap di sa m veye w wi. Travay l ap travay pase chak mwa fò l gen ti bagay nan men l. Ou prensip, prensip. Menm lè e parenn, pa, m konn parenn nan p ap gade w nan je konsa. Lòt nèg yo nan lòt lokal yo? Wi, fò w pa bliye di sa tou, Sam se youn nan nèg ayisyen la ki gen plis moun ap travay avè l. Konprann, menm lè w pa wè yo la, gen k nan lari, gen k gen jou jodi a, gen k nan, kòm si ka. Gen nèg ki lib jodi a. Ki lib jodi a. A e pase m konn vin la, m konnen nenpòt 5 nèg jodi a m pa wè yo. Lokal tou. Konprann? Gen nèg k ap kondi, lòt sa k nan lòt lokal, sa k ap fè flete. Se youn nan tout ayisyen konsa, se youn nan nèg ki gen plis moun ap travay avè l. Bon, nou tande jan bagay yo ye mezanmi. Yon ayisyen k ap fè yon travay konsa nan yon peyi k pa pou nou, nou vin chache lavi. E sipòte l. Yon nèg k ap fè yon bèl bagay konsa, Sipòte l, e Sam Boutik li ye. N ap wè nan tout kanaval mwen, e Sam Boutik, mayo Sam Boutik, hein? Li pa lòt, e Sam. E Sam li ye. Pase nèg sa depi m annik bat bouch mwen sèlman li gentan met, li mete prezan pou mwen. Konprann? Fanatik yo m renmen nou anpil, e te 4 pou 4 ki te vin tcheke Sam Boutik nan Kilikou la. N ap jwenn yon lòt videyo ankò trè byento. Lè m lobaje dòl pou m al montre nou lòt lokal Sam Boutik genyen an pou nou ka achte an gwo an detay. Se plis nou fè l vann, plis nou fè plis kòb ansanm avè l. Nou konn kòman l ye deja. Epi chat la benyen chen an. Baw!